La, pa bliye yon moun ki moute sou chanèl Manuel Séjour a, pran yon ti tan pou nou ka tande kijan bagay yo ye nan Sendomeng, kote dominiken, yon dominiken rive touye 13 ayisyen nan Sendomeng. Nou deja konnen nou menm nasyon ayisyen nan moman sa la, dominiken pral kòmanse dechouke ayisyen kote yo ye a. Nou deja konnen an Ayiti mezanmi, nou pa gen yon moun ki pou kanpe pou nou menm nasyon ayisyen. Nou deja konnen moun ki gen moun k ap viv nan Sendomeng, mare vant nou mezanmi, bagay yo pral di pou ayisyen sa yo k ap viv isit nan Sendomeng. Kote nou wè gen anpil pale anpil k ap fèt de sa mezanmi, kote yo di pou pyès ayisyen pa al travay pou yo wè kisa ayisyen yo pral, kisa dominiken yo pral fè a travay sa yo. Nou deja konnen nan moman sa n ap gade kijan nasyon ayisyen ap mache nan Sendomeng, yo pa konn kisa pou yo fè ankò mezanmi. Jan ayisyen ap pase mizè, n ap gade yon ti peyi raz konsa pou nou wè nasyon ayisyen k ap pase mizè konsa. Sa k mete nou menm nasyon ayisyen nan mizè sa yo? Se nou menm ankò nasyon ayisyen k mete ayisyen nan mizè sa yo. N ap gade an Ayiti mezanmi, nou menm ankò pa vle wè lòt, n ap gade se sèl bandi k ap dirije an Ayiti. Se pou sa lè dominiken ap gade nou menm nasyon ayisyen, se pou sa yo wè nou wè y ap viv avè nou nan eta sa tankou chen. Paske n ap gade jan dominiken ap fè masak sou ayisyen nan tout lòt peyi, ayisyen pèdi lavi yo, n ap gade sèl nan Sendomeng, n ap gade ki fè ayisyen ap pase mizè konsa. Ou mèt di se bandi sa yo an Ayiti gen bandi ayisyen sa yo ap pase mizè paske band ayisyen yo pa ka viv nan peyi yo, ayisyen oblije yo